Bonjou, bonswa, sa depan de lan lè ke w ap gade nou, w ap tande nou. E nou salye tout moun ki anba live la, tout moun vrèman ki toujou e konprann ke atravè travay sa ke n ap fè e pou ke nou kapab e voye de mesaj pa rapò avèk anpil fanmi kretyèn e sitou nou menm ki poko asepte Jezi kòm mèt e sovè pèsonèl nou, li enpòtan. Le retour de Christ est imminent. Le grand Yeshua Mashiach li kapab fè aparisyon l kote m ap pale avè w la. Li kapab fè l demen maten. Men se ou menm ki pou mete devwa w o pwòp, afen ke, piske li te vin fèt sou tè a, li mouri e li moute lan syèl, li gen pou l retounen. Li gen pou l retounen vin jije mwen menm avè w. Nou sipoze fè dè zefò pou ke nou kapab vrèman. Menm jan chan di l, après la lutte suprême, la couronne nous attend. De la patrie éternelle, pas à pas nous approchons. E zanmi telespektatè, telespektatris, chers auditeurs, auditrices, se yon plezi pou n salye w maten an. Nou salye w dans le précieux nom de Yeshua HaMashiach. Non nou se frè Stanilo Josma, si se pou la premyè fwa w ap e gade nou w ap tande nou. E non kanal nou ki se Stanilo Production, nou envite w like, kite yon kòmantè e pataje avèk zanmi w, avèk fanmi w, k ap vrèman bon pou ke nou kapab tande de bagay e pou k ap pote chanjman nan lavi nou, nan lavi kretyèn nou. Maten an nou pral pale w de konpòteman paran anvè timoun yo. E ki jan de konpòteman pou timoun yo afiche. E kiyès ki pou rann ke timoun yo afiche l, se atravè konduit paran pral ba yo. Nou pral pale de responsablite paran yo anvè timoun yo. E responsablite sa, li kòmanse depi a la baz. Menm jan lè w gen yon kay, ou trase, ou fouye fondasyon, se konsa lavi yon timoun sipoze plante pou ke l ap jèmen tankou yon plant. Dabò, nou pral pale w de konpòteman di pwen de vi fizik e sosyal, di pwen de vi espirityèl, e nou pral evoke avè w pou kapab fè edikasyon seksyèl timoun nan. Kijan sa kapab fèt? Pa mal de fwa gen de timoun ki leve monoparantal oubyen ki se yon òfelen. Paske pa, lè n ap pale de monoparantal, gen timoun ki leve sèlman avèk manman l, edikasyon manke. E gen timoun ki leve avèk manman l tou, lè l parèt yon kote kòmsi li te viv ansanm avèk papa l, pa rapò avèk jan manman l ede l grandi. E gen de timoun ki leve ak sèl papa l tou. Jan papa trè afektif pou li, li kapab vrèman soti yon moun de byen nan sosyete a. Menm jan nan Efezyen 6, li di ke paran yo sipoze pran responsablite yo, men kòman pou nou kondwi timoun yo, pou nou leve yo nan bòn vwa. Kondwi yo sou bòn vwa, se sa ki pral pèmèt ke demen si Dye ve, ou menm antanke paran ou pa kriye. E timoun yo tou, yo di ke nan Efezyen 6 le vèsè premye, li pral di ke kòman pou timoun yo vrèman respekte paran yo, pou yo onore yo, pou yo cheri yo, pou yo ba yo love la. E nou tou, nou vle fè e pale tou de, nou t ap tou kore l avèk 1 Pyè 4 le vèsè 7. Kote ke nou pral di w ke tan nou rive nan yon moman kote ke fòk nou fè le nesesè, menm jan li di l, pou nou vakye a la priyè. Soyez sage et sobre pou nou vakye a la priyè. Menm jan li di l nan 1 Pyè 4 le vèsè 7. Dabò, li enpòtan pou ke nou kapab pran dè inisyativ ansanm avèk timoun sa yo. Ki jan de konpòteman yon paran sipoze genyen pa rapò avèk vestimantè, du point de vue fizik yon timoun. Dabò, paran sipoze teni timoun nan depi lè timoun nan fèt. Non sèlman sipoze gen yon afeksyon ki degaje lan kay la kote ke timoun sa li menm, depi lè ke li lan vant pou paran yo toujou ap priye, ap chèche la prezans de Dye. E apre sa, lè ke timoun sa fèt, gen yon konpòteman pou ke nou afiche anndan kay la. Sipozon ke timoun sa, li se yon, li vin, li fèt, apati de lè sa, lan konpòteman, lan fason ap bay timoun lan lèt. Pa egzanp, gen de paran ki mete yon bibon lan bouch timoun nan, epi lèt sa kapab travèse, pandan li mete bibon lan bouch li, timoun nan sou kabann, si lèt la tonbe lan zò, li kapab pase lan bouch li pou l al tonbe lan zòrèy li, li kapab bay timoun nan pwoblèm. Alò fòk nou evite. Fòk nou evite dè zanjen lou pou n mete bò kot timoun nan. Yo kon yon ti bebe. Fòk nou evite bagay cho. Fòk nou evite gwo mizik, gwo bwi lan zòrèy nou menm paran yo. Lè yon manman swa ansent oubyen fin fè timoun nan, pa plede ap bwè kleren paske timoun sa k pral tete w. Alò gon peryòd, gen de paran ki pa bay timoun yo manje de 0 a 6 mwa oubyen de 0 a 3 mwa. Alò fòk ou kapab toujou, paran, manman sa sipoze byen nouri e mesye yo sipoze pran responsablite yo. Se sa fè, dè ke nou pral fè, nou pral fè yon timoun, nou sipoze konn trase yon chemen. Men ki kote n ap jwenn mwayen pou ke nou edike timoun sa. Men ki sa ke n ap fè pou pèmèt ke timoun sa li menm, demen si Dye ve, lè li vin fèt li pa soufri. Teni timoun nan pwòp, yon manman timoun sipoze toujou ap netwaye timoun nan. Lè timoun nan gen bezwen sou li, mete daypè, chanje daypè, mete poud, fè timoun nan santi bon, mete timoun nan nan yon anbyans kote ke li alèz, pa kite mayengwen, pa kite bèt vin sou li, evite e vrèman pridan ak zòrèy li, zye li, nen li, bouch li. Pa ba l manje k ap fè l malad. Evite konsome nenpòt bagay antanke manman pou timoun sa li menm, li kapab pa gen yon defòmasyon. Dabò, gason sipoze trè afektif anvè madanm li pandan ke madanm li ansent. Se toujou ede madanm lan nan tout sa ke l ap antreprann. E pa bliye ke lè timoun nan vin fèt tou, fòk ou pran responsablite w antanke papa, antanke chèf kay la, ki gen yon pou misyon dirije e madanm lan, e kòmsi nou kapab di, yon papa li gen wòl tankou yon prezidan de la repiblik, e manman li menm li gen wòl pou l e pou l vrèman administre lan kay la pou ke li kapab teni timoun yo byen, ba yo manje, ba yo bwè, e toujou tcheke rad yo menm jan avèk papa. Papa sipoze jwe yon wòl kote ke li pral gen pou e manman antanke manman ap jwe wòl, menm jan nou kapab pran egzanp manman ap jwe wòl minis lan, papa ap gen pou founi je gade kòman mòd de fonksyònman kay la ye. E lè sa a, nou ba w garanti, e fanmi sa li kapab viv byen. Timoun nan tou piti, se paran an sipoze jwe yon wòl, papa a sitou, de bòn mach mezon an. Bòn mach fwaye a, kòman fwaye a fonksyone, kòman timoun yo leve, kòman timoun yo manje, kòman yo dòmi, pou ke demen si Dye ve, yo kapab soti yon moun lan sosyete a ki valab. E se si fason ke n ap teni timoun yo, lan abiman yo, lan e vrèman pa mete ti rad kout sou yo. Pa bliye ke nou toujou di w, le monde est sous la puissance du malin. Genyen la bête et le faux prophète, la bête vrèman k ap atire de tout jan, de tout ega. E sa fè ke ou pa sipoze vrèman ap apiye w sou anyen, anyen lan mond sa. Chèche premyèman le royaume et la justice de Dieu, afin que toute chose soit venue par dessus. Pa chèche byen materyèl, pa chèche de rad k ap vini pou nou mete sou timoun sa, pou nou ba l pote nenpòt abiman, e sesi. Pandan ke timoun nan l ap grandi, ba li yon fòmasyon. E gade, ba li yon fòmasyon kote ke demen si Dye ve, timoun sa lè l rive nan yon sosyete l pa fè w wont. Gen timoun ki leve nan yon fwaye, timoun nan mal elve. Sa k fè sa, apati de 3, 4 an, gen yon konpòteman. Timoun sa, li pa sipoze kòmanse, gen pafwa ou ka fè yon ti kale l vrèman. Pafwa nou bat timoun yo, nou fè timoun yo vin sanwont. Pa plede ap kale timoun nan. Se rale zòrèy li, pale avè l. Fè timoun nan zanmi w. E gen yon timoun de 3 a 4 an, lè ke paran sa antre anndan, e pou toujou gon lanmou, timoun sa kouri vin anbrase manman, vin anbrase papa. E sesi di, gen de timoun ki plis adapte l avèk manman an, li pa adapte l avèk papa. E gen de timoun ki adapte l avèk papa, lè konsa vin gon konfizyon total, sa kapab grandi timoun nan konsa. Gen de timoun se sèlman papa bay kòb kay la, kòb manje a sèlman, li pa konn anyen. Bonjou, bonswa papa, orevwa. E sesi gen de paran tou. Lè ke timoun nan, li kòmanse grandi, l ap antre nan 5, 6 an, ou kòmanse, w ap ba li ti fòmasyon, w ap ba l fòmasyon, w ap fè l zanmi w. Fè timoun nan zanmi w dabò, avan ke nou kouri bat timoun nan, bat timoun nan. Ou konprann? Epi, apati de la, nou pral rive nan yon moman, kote ke, lè timoun nan ap depase 9 an, depi timoun nan rive nan 11 an, 12 an, 13 an, nou kapab kòmanse fè ti dyalòg avè l. E sitou, nou pral pale w de lè timoun nan, nou pral pale w de fòmasyon seksyèl yon timoun e kòman ou kapab fè l. E nou sot pale w ke pati fizik la, manje timoun nan, rad li, e benyen l, lopital, tout sa yo, lekòl, e fòk nou bay timoun nan yon fòmasyon espirityèl, fòk nou aprann timoun nan li Labib, fòk nou aprann timoun nan renmen Bondye, fòk nou pataje 10 kòmandman yo avè l, e fòk nou vrèman toujou vrèman e aprann timoun nan, piske 10 kòmandman nou kapab, si nou kapab rezime l an 2, se lanmou e la charite. E sa fè ke ou pral rive lan yon moman, e ou pral jwenn ke la charité du plus grand nombre se refroidira, e ou pral jwenn ke anpil nan paran yo, yo dezespere. Anpil nan paran yo, yo vrèman mete yo nan yon eta kote ke yo pa soutni timoun nan jan pou yo ta soutni l, e gen paran tou ki al fè yon timoun san ke yo pa t gen yon preparasyon, e timoun sa, li gen yon opòtinite. Si l pa ta jwenn de soutni, de èd, lè yon timoun li, ou fè li, timoun nan ap depase 15 an, li pa ka jwenn manje, li pa ka jwenn bwè, e se li menm ki prale siye yon moto pou yon moun, ebyen se de menm timoun sa, li kapab vin gen yon zam nan men l, e timoun sa kapab soti yon echèk pou ou, e menm ou menm li kapab bay pwoblèm. Ann evite fè jan de aksyon sa yo. Se yon mwayen ke ou menm antanke paran, n ap fè yon, n ap asanble vrèman konesans ansanm, lè konsa pou nou wè ke lan ki moman nou ka fè yon timoun. E lè nou fin marye, si nou pa gen posiblite, selon si nou fè de prekosyon, nou kapab fè de prekosyon pa rapò nou konnen kijan e nou kapab e swiv yon etap de yon mwa, de 3 mwa, de 8 jou pou ke nou pa kapab e nou kwè yon pwochèn okazyon nou kapab pale de sa, nou e fi a pa kapab rive ansent. Men si se volonte Bondye madanm ou ansent, alò menm si ou kapab kontinye debouye w, e sesi, men pa kouri fòse fè yon timoun paske demen si Dye ve timoun sa kapab soti yon delenkan nan sosyete a, lè ke ou pa ka ba l manje, ou pa ka ba l bwè, e vrèman, antanke e nou menm ki responsab fanmi an. Alò, e n ap di w ke pa kite evite, nou pral rive lan sa touswit, evite kite timoun ou avèk, pa fè moun konfyans avèk timoun pitit ou konsa. Pa kite timoun ou avèk de moun ki lan sosyete a, ki pran pòz ke yo renmen timoun ou, k ap pase men sou tèt timoun nan. Pa kite granmoun ap manyen tèt timoun nan, rele l mennaj. Sa li konn gen de gwo pwoblèm ladan. Lè w lan machin ak timoun ou, pa kite l chita, pa mete l chita sou janm moun, sou janm gason. L ap gen yon abitid, se sa fè ke de nos jours ou vin jwenn ke gen de granmoun ki pa fè wòl yo, ki lan 40, ki lan 50, ki lan 60, k ap pran de ti minè ki lan 15. Pa rapò timoun nan, li te gen yon abitid, a 8 an, 9 an, 10 an, ou te konn ap mete l chita sou janm moun lan machin, Ebyen, lè yon granmoun mete ti sou janm li, li gen dwa poko konprann. Se sa dirèkteman nou pral di w ke li enpòtan pou ke w kapab fè edikasyon seksyèl timoun nan. Pa ba l abitid granmoun ap pase men sou tèt li, pa ba l abitid jèn gason oubyen granmoun ap rele l se ti mennaj li, paske timoun nan l ap grandi, l ap wè ke papa l ak manman l, dèfwa papa gen dwa sot travay li bo manman sou tèt bouch, l ap aprann yon pakèt bagay, e se si di l ke Fè edikasyon seksyèl li. Depi ke timoun nan kòmanse, nou kapab di, li kòmanse nan peryòd, li kòmanse wè, li fòme, li kòmanse pouse ti tete, li kòmanse, li vin wè règ li, esplike l kisa ki san an, san sa ke l bay la, esplike l kisa l ye. Pale avèk li, fè l konprann yon seri de bagay. Mete l chita, di l men kisa, si ke w al fè tèl bagay, men kisa ki kapab rive. Pa yon sèl kou non, au jour le jour aprann li. Lè timoun nan fin fòme, ou di l men kisa ki fèt. E lè l kòmanse ap antre lan 13, 14, 15 an, ou kòmanse ap ramne l plis de fòmasyon seksyèl li, si ke l al lan, pou l pa kanpe ni lan pale avèk ti gason lan wout, pou l pa kanpe lan bo avèk ti gason, ansanm de bagay, ansanm de fòmasyon. Pa bay ti pitit ou abitid jwe avèk ti gason. Sa fè pati de edikasyon seksyèl li. E se si, pa lage pitit ou lan fè alarive avèk ti gason. Pa lage pitit ou, tifi, w ap voye l al travay avèk ti gason. Al fè devwa avèk ti gason. Toutan timoun nan poko gen yon laj, li ka jere tèt li, gen de bagay ou pa kapab kouri lage l konsa. Pridan avèk prèt, pastè, predikatè, avèk pwofesè, paske antanke yon pastè, gen pastè ki pa respekte tèt yo, ki vann levanjil Bondye ba yo a, epi ki kapab rive nan yon limit, li di w ke timoun sa a, li se bèje l, piske w sipoze obeyi avèk bèje a, nan lòt jou nou t ap gade yon videyo konsa, pandan ke n ap obeyi avèk bèje a, sa ke bèje a di w fè a, ou pral fè li, ebyen timoun sa a, lan, ou pa ka voye, ou pa ka pran yon timoun 15 an, yon timoun 17 an, ou pral voye l al pase twal mouye, al voye l al lave lakay pastè. Si ke w ap lan fè sa, demen si Dye ve w kapab regrèt. Evite fè sa pou nou. Ou pa ka voye pitit, yon ti jenn fi w gen ki gen 16 an, pou voye li l al yon pwofesè lekòl ap travay avè l nan yon sal de klas, ou pa konn kisa k ap regle. Si se plizyè elèv, ou kapab pa fin fè twòp konfyans non, ou kapab konfye moun nan enpe, plizyè jèn fi, e menm lan sa tou gen danje. Pafwa gen de timoun ki konn al nan yon kou, podyab, dèfwa, pa rapò avèk edikasyon seksyèl li ou pa fè, lè l rive lan kou a, sa konn rive ke, dèfwa ke pwofesè ap bay leson, tout elèv fin ale, epi pwofesè sa fè l rete. Esplike ke vajen ke l genyen an, oubyen si se yon ti gason ke w ap leve, esplike l ke peni, kisa ki genyen ladan yo. Moutre l ke ki danje ki genyen ladan yo. Alò nou trè fokis sou tifi, ti gason yo tou fòk nou teni yo byen. Fòk nou vrèman rale zòrèy yo. Fò n pa kite yo vrèman al nan tifi bonè. Fòk nou pa kite yo fè nenpòt zanmi. Yo konn al, yo kapab fè spò, yo kapab al jwe, wi. Yo kapab al nan aktivite nan klèb jenès. Men konn kiyès, nan men kiyès yo ye. Ki moun k ap kondwi yo. Pou demen si Dye ve nou pa al kriye. Ti gason kou ti fi, fè edikasyon seksyèl timoun nan. Pou ke lè yon ti gason ap manyen devan l nan sal de klas la, pou l kapab retire men l. Epi l di sa, m pral nan direksyon lekòl la pou ou. E timoun sa, lè w deja fè edikasyon seksyèl li, li p ap kite yon ti gason ap manyen pati devan l, oubyen yon ti fi tou, de nos jours nou kapab wè sa fèt, nan sal de klas la, ti fi a ap manyen pati devan ti gason an, epi pandan ke pwofesè ap travay, e pwofesè lekòl yo sipoze gen yon atansyon soutni pa rapò avèk sa yo. Alò nou pale d'une manière générale a kèlkeswa moun ki lan sosyete sivil, ki lan sektè relijye, a kèlkeswa tip de moun, gen yon sètenn abitid ou pa bay pitit ou avèk swa. Avèk swa e pwofesè lekòl, oubyen kèlkeswa moun, pa konfye nan moun ki sou katye w, nan paran. E dèfwa tou, gen de gran papa yon timoun, nou wè sa k ap fèt nan sosyete a de nos jours, ki konn rive vyole l. Ou pa konfye pitit ou konsa avèk yon tonton. Fòk ou toujou gon atansyon, fòk ou toujou veye, gon espri de kreyatif pou n ap veye sou timoun sa, kòman l ap teni. Dabò, ou sipoze fè pitit ou li Labib, lè l si, nou pral pase, nou pral antre nan sa, fè edikasyon seksyèl timoun yo, pran swen de yo, abiye yo desamman, pa abiye yo a rad anjandre, pa abiye yo avèk modèl rad san fouk, pa vrèman mete de bagay ki kapab pèmèt ke timoun sa e de misye l kapab fè w kriye, de nos jours, pa lage telefòn nan men timoun lan, toutan timoun nan poko genyen yon matirite. Toutan timoun nan poko gen yon matirite, pa pran telefòn touch bay timoun sa gade, li kapab gade de fim pòno grafik. Lè w pran yon telefòn ou mete yon timoun sou YouTube. A la rigè ke yon fim pòno moute sou telefòn nan. Timoun nan li menm, li abitye ak telefòn li. Li kapab kontinye ap chèche kisa ki anndan telefòn nan. Kisa ki anndan telefòn nan, pandan ke l ap fouye, l ap vin, l ap gade fim pòno detanzantan. E dèfwa ou menm ou pa menm sou, ou pa menm konprann sa. Dèfwa ou pa konn sa timoun nan ap regle. Timoun nan gen dwa wè w tou. Pandan w ap vini, si e ti komik li t ap gade, li kouri vire l sou ti komik. Oubyen sou feyton. Gen de abitid ou pa kouri bay timoun ou twò bonè. Pa kouri bay timoun ou abitid sa yo twò bonè ki kapab pèmèt ke menm avèk yon sè ou yon frè w, se pou toujou vrèman, ok, yo ap voye je sou li, men ou menm tou, fòk ou gon kontwòl jeneral w ap fè. Sa trè strikteman pou kapab pèmèt ke timoun sa demen si Dye ve, li pa ba w pwoblèm. Kontwole valiz timoun lan lè l sot lekòl. Kontwole jan de zanmi l ap fè. Yon timoun ki gen 17 an avèk yon timoun ki gen 13 an pa menm. Timoun ki gen 17 an, si l te lan gason deja, l ap pèmèt ke l ap kondwi pitit pa w la lan erè. L ap pran tèt li. L ap wè timoun ki gen 17 an gen yon telefòn tòch nan men l. L ap anvi gen yon telefòn tòch tou. Dèfwa timoun nan konn gen yon telefòn l ap itilize anndan kay la nou pa menm konnen. Kòman ou pou konprann, mwen gen yon tifi 17 an, gen yon pwogram ti sourit oubyen atè plat jan yo rele l la, m ap lage yon timoun ki pou al nan yon pwogram ti sourit atè plat. E dèfwa nou menm antanke paran, dèfwa timoun yo menm lè yo al legliz, ou konn jwenn souvan ke timoun nan sove. Pandan ke timoun nan nan moman kwazad, epi pandan legliz ap fonksyone, epi timoun nan deyò l al jwenn mennaj li. Se sa pawòl Bondye a di, priye, veye. Fòk ou kontwole timoun nan. M pa di w kraze timoun nan, m pa di w bat li, matirize l yon fason. Make po timoun nan, tòtire l. Men se pou w fè edikasyon seksyèl timoun nan, siveye sa ke l ap mete sou li, E vrèman, fè l zanmi w, fè l abitye avè w. E tou, souvan ke gen yon bagay ki toujou pwodui nan fwaye yo, nou te di w sa deja, si papa ap bat timoun nan, pafwa manman gen dwa di l, a cheri, m pa t renmen jan w bat timoun nan non, men pa al pran l nan men l. De mèm pou papa tou. Si ke l ap fèt konsa, timoun nan ap gen nou li plis respekte. Fòk timoun nan respekte nou de, e se si lè timoun nan fè papa yon bagay, fòk manman gen kouraj pou l di timoun nan al mande papa w padon, al mande papa w eskiz. M pa di w kraze timoun nan. Fè timoun nan zanmi w, yon timoun ki zanmi w, yon timoun, yon jèn gason kanpe l nan lari, l ap kapab vin di sa. Yon timoun ki zanmi w, pwofesè manyen tete l, l ap kapab di w sa. E sa nou pa bay timoun w abitid jwe avèk ni granmoun ni timoun nan kesyon de menaj. Epi, ou pral rive konprann ke de nos jours, pandan ou se yon, ou lan gwoup dam, pandan ou ap jwe wòl anndan yon legliz, epi, pwisans malen an antre anndan legliz, Èzili Freda antre anndan legliz, Dambala antre anndan legliz, yo jwenn plas anndan legliz paske nou pa abiye pitit nou. Ou gen yon jèn tifi 17 an nan men w, se pou wòb timoun nan depase jenou l, ou pa ka pran yon tifi, gen yon modèl rad lè timoun nan pral lekòl, lè paran yo fè jip pou tifi yo, gen yon bagay ki toujou rive. Timoun lan al kay yon bòs, li woule jip la. Timoun lan, jip la pa rive sou jenou l, sa se youn, e dèyè jip la, devan jip la pi gwo ke dèyè a. Sa vle di tout bouda timoun lan deyò, n ap di l an bon kreyòl. Fòk nou siveye sa yo antanke paran, pa kite pitit ou mete nenpòt jip sou li. Pa kite pitit ou nenpòt kòsay, do l kale, do l deyò. Siveye timoun yo, jere timoun yo, fè timoun yo zanmi nou. E nou pral rive kote ke, menm lè timoun nan legliz, l al nan fòmasyon lajenès, l al lekòl, l al nan spò, l al fè spò, fòk ou toujou konnen a kilè timoun ou antre, a kilè l soti, sa ka rive gen dwa gen blokis. Anpil fwa, gen de jèn tifi. Paran fè anpil efò avèk yo, se vre. Paran fè edikasyon seksyèl yo, se vre. Paran pale avèk yo, se vre, yo pa tande, ou kapab wè yo gen prekòs, prematire, yo ansent avan lè, yo bay paran pwoblèm, yo kapab vrèman pa respekte sa paran te di yo a, epi lè konsa ke podyab paran yo. Paran yo bay timoun yo kòb pou yo manje, kòb pou yo al lekòl, kòb pou yo peye taksi, e dèfwa, timoun sa, pa jennen timoun lan, yo toujou di bèt jennen mòde. Pa sere boulon ti, pa fè timoun nan pè w. Kòman pou gon timoun nan men w, talè nou pral ba w yon istwa pou fè l pè w. Lè timoun nan pè w, se nòmal yon ti gason ap manyen devan l li p ap ka di w. Se nòmal yon ti gason ap koze avè l li p ap ka di w. Fòk nou trè pridan an se sans. Nou prale pou n di w, Menm jan nou t ap pale w talè a, la fin de toute chose est proche, lan 1 Pyè 4 le vèsè 7, soyez sage et sobre pou vaquer à la prière. Evite konpòte nenpòt jan anndan kay la avèk timoun yo. Yon timoun ki leve san papa oubyen papa l separe avèk manman l pa mennen gason vin kouche anndan kay la. Yon timoun ki gen 12 an, yon timoun ki gen 7 an oubyen pi piti toujou, w ap mennen gason vin kouche anndan kay la alòske ou pa avèk papa l ankò, sa yon sòt de mechanste. Timoun lan, l ap gade, l ap kopye, l ap aprann. Dèfwa nou panse timoun yo ap dòmi, yo ap swiv sa ke n ap fè. Ebyen se nòmal, timoun sa li kapab ansent trè bonè. Timoun sa li kapab lanbo avèk ti gason. Se nòmal ke timoun sa toujou gon bagay ke l ap kache w paske w ap fè yon bagay ki pa bon. Lè timoun nan poko gon laj, menm si timoun nan gon laj, fòk timoun sa ou trè strik avè l e timoun sa zanmi w, nenpòt sa k pase, nenpòt gason ki kanpe w l ap vin di w sa. Dèfwa bòpè yo konn vin anndan kay yo kouche timoun yo. Ou pa ka bòpè yon timoun w ap ba l leson, ou met timoun nan chita sou janm ou. Epi w ap fè, kounya la, detanzawot, detanzawot, timoun sa gon bagay, w ap gade, gon bagay w ap atire lan janm ou. Epi gen yon lè, ou vin gen move tandans. Mete timoun lan chita yon lòt kote. Pa mete l chita sou janm ou. E granmoun ou ye, fè respè w. Pa pran yon timoun piti, ba l yon abitid pou fè timoun nan abitye. Epi antanke gason, lè timoun lan, w ap, antanke yon bòpè, mezanmi, yon timoun 12 an, manman l pa la, manman l al nan mache. Detanzantan w ap rele l, w ap di l konsa ke, pandan w ap benyen nan douch, ou di l vin foubi do w. Se mechanste. Manman yo tou, pa kouri fè bòpè konfyans. Menm si, kèlkeswa, ou abite anndan kay la avèk gason se vre, fòk ou konn ki gason gen nan men w. Fòk ou konn gason sa p ap vyole pitit fi w la. E se si, lè nou ap mennen gason vin kouche anndan kay la, sou timoun lan, Se trè mal, li pa bon ditou, ditou, ditou. L ap pèmèt ke demen si Dye ve timoun sa a, li kapab abitye avèk, dèfwa timoun yo sibi abi seksyèl. Yo fè de ka de paran yo, Vrèman, tanpri silvouplè, rann nou sèvis, jere timoun yo byen, menm jan Labib di pou n enstwi timoun yo selon vwa yo dwe swiv. Alò, mes chers amis, n ap di w dirèkteman, edikasyon seksyèl yon timoun, fason ke w ap abiye timoun nan, jan de modèl rad k ap vini yo. Kounye a, medam yo gon mòd, se photoshoot, se vrèman mare, yo gon jan yo mare ke kòsay yo, lonbrit deyò, epi ou menm ou lan gwoup dam w ap danse, gloire à l'agneau. E timoun sa k lanmou w lan, ou gen kont pou rann devan Bondye. Menm jan l di nan Matye 25, te gen yon, te gen plizyè, te gen 3 mesye, mèt la te bay youn 5 talan, li te travay, li te fè l fè 5, li te bay youn 2, li te travay, li te fè l fè 2, li te bay youn, li te bay yon lòt la yon sèl, li travay, li fè yon tou, l mete l. Chak paran, chak moun, ou s on evanjelis, ou s on apot, ou s on pastè, bay timoun yo fòmasyon, edike timoun yo. Edikasyon familyal, li kòmanse vrèman, premye edikasyon timoun nan sipoze resevwa l, li sipoze resevwa l anndan fanmi an. Pa konfye timoun ou nenpòt a nenpòt moun. Pa grandi timoun ou nenpòt fason. Ou gen kont pou rann devan Bondye. Jèn fi sa k ap kale lonbrit li. Jèn fi sa k ap taye bò tèt li. Jèn gason sa k ap antre anndan kay la yon tenis, yon telefòn, yon laptòp, ou pa konn kote l soti avè l. Ou pa gen okenn kesyon pou w poze l. Ou gen kont pou rann. Lamòt ra bèl sentiwon bòt Timberland. Jèn gason, nou plis fokis sou jèn fi jodi a, men n ap pale de jèn gason yo tou. Konduit yo, valiz yo, èske yo pa gen sigarèt nan valiz yo, èske yo pa gen kleren nan valiz yo, jèn gason pou al lekòl la bwè kleren an kachèt. Ki te mele l? A, madanm sa yon tèt mare l ye, li p ap konn anyen. Fòk ou toujou gen yon siveyans. E si w te byen avèk jèn ti gason sa depi trè bonè, se pa landjidje l ta ale. E dèfwa m di nou sa tou, dèfwa timoun yo se konsantman l. Li rive nan yon moman, li santi l pa ka kenbe kò l ale. Dèfwa gen de jèn gason ki kite legliz tou, ki te kòmanse trè byen, ki chite. E ou menm paran, kontinye lamante, chèche prezans Bondye. Dèfwa, timoun yo gen dwa fè chemen yo, yo ale lwen Bondye. Dèfwa nou menm, kontinye chèche prezans Bondye. Dèfwa, nou konnen se pa fòt ou. Timoun nan pa ka vin nan kay la avèk yon radyo, ou pa mande l kote l soti avè l. Ou son manman sitirè, ou son papa sitirè. Gen yon lòt bagay ke n ap di pou nou fini. Pa mal de fwa, lè nou pa gen ase de mwayen pou nou fè edikasyon timoun yo, pou nou voye yo lekòl, pou nou achte soulye, achte rad, ba yo manje, ba yo bwè, timoun yo konn soti yon ti delenkan. Yo konn soti yon danje sosyal. Nou konn sa k fè sa? Se pa rapò nou fè yon premye timoun, nou fè yon dezyèm, nou fè yon twazyèm, gen de paran ki gen 10 timoun e ki pa ka bay 3 manje, ki pa ka voye 3 lekòl. Ou gon jenn fèy, ou gon jenn fi ki deja depase 25 an. Anpil fwa nou di peyi a pa ofri nou anyen, men nou menm nou pa wè pito nou menm tou kisa nou ofri peyi a. Se vre ke leta sipoze pran responsablite l, men nou menm tou nou sipoze gen yon kontwòl de kantite timoun n ap fè. Si se volonte Bondye, Bondye gen dwa ba w 15 timoun, li pa pwoblèm. Li gen dwa ba w 10 timoun. E si se Bondye, menm jan Bondye te pèmèt ke Àn te steril, men li te, apre sa, li te fè Àn fè yon ti pitit, e Àn t ale lan tanp lan pou l t al di Bondye mèsi pou ti Samyèl sa l ba l. Bondye ap ka bon, ou menm ki poko fè pitit tou, pran nòt. Bondye ka ba w ti Samyèl tou. Ou menm tou, gen de bagay lan bitasyon, lwa, nou gen pou n pale de, nou gen pou n vini avèk sa. E nou gen pou n pale de la bête et le faux prophète, nou gen pou n pale de mak, de sin anjandre, nou gen pou n pale kòman antekris la li deja disponib, gen moun ki di antekris gen pou l vini. Nou gen pou n pale w de vrèman e de legalite pastè yo kite demon antre anndan legliz, kòman pou pa bay dyab aksè avèk vi w, nou gen pou n pale de tout sa yo. Ebyen vwala, e nou pral vrèman, nou pral fini. Men n ap di w ke kontwole ti gason yo, kontwole ti fi yo. Konsèy nou bay yo, nou bay yo ni pou ti fi ni pou ti gason. Pa voye pitit fi w al penyen nenpòt kote. Pa voye nenpòt moun al vrèman Pa bay pitit ou nenpòt kout peny. Pa bay pitit ou kout peny Rihanna, Shakira. Penyen timoun ou desaman, abiye timoun ou. Depi lè timoun nan fèt. Lè ou pral legliz la timoun ou mare tèt timoun nan. Gen de pafwa nou pran yon ti twal nou mete sou tèt timoun nan oubyen sou tèt ou menm tankou granmoun, gwo manm dakèy oubyen dam. Epi nou pran ti bagay tou won nou mete sou tèt nou, nou rele l manti. Gade, lan menm Efezyen 6 la, nou rale kas sali a nou met lan tèt nou. Epi kounye a la, ou pran manti ou mete sou kas sali a. Non monchè, kas sali a pa ka al lan tèt ou. E senti de verite a, sa w fè avè l? Pa evolye timoun ou lan bay manti, ou menm pa bay ti pitit ou manti tou. Mezanmi, nou mande nou anpil pasyans, menm ke videyo a kapab long. Nou pral fini pou n di w ke lan teni timoun lan, mennen timoun lan legliz, pataje, lè timoun lan monitè, paske chak timoun lan gen dwa lan klas pa l, lè l sot legliz. Sa yo te fè avè l la, mande l ki vèsè, ki pasaj, lan ki liv yo te preche. Fè l aprann li. Fè l renmen, gade, timoun sa, li gen pou l vrèman renmen Bondye. Mennen timoun lan lan jèn. Ou menm paran, si w ap fè yon deplasman, si w andeyò. Si w ap fè yon deplasman, pa kite pitit ou nenpòt kote. Dèfwa lan deplasman nou, dèfwa nou konn vini nou jwenn deblozay, nou konn vini nou jwenn pwoblèm, nou konn vini nou jwenn vrèman traka. Ebyen, anpil fwa ou menm paran tou, dèfwa ou fin fè timoun nan, ou fin fè 5 pitit fi, ou lage yo lan savann nan, yo pa gen yon oryantasyon, yo pa gen papa, ou pran yo lage yo lan kay ou, ou kite yo andeyò, ou menm w al Pòtoprens, w al yon lòt kote. Mezanmi nou detwi timoun yo ou kite genyen gen 13 ans genyen gen 12 ans se nòmal lè timoun nan grangou gason ap pote 50 goud bali lap pranl nenpòt bagay yo pote lap achte ti yon tampico yon plat fritay de nos jours ou wè jèn fi pa gen valè ankò ki kilti nou yo fin ale nou fin nou gen yon akiltirasyon nou pran afro rabòday yon pakèt bagay ki vin antre jèn fi anndan legliz kontwole mizik timoun nan ap danse. Pa kite vrèman timoun nan ap abòde, ap e vrèman ap pran nenpòt chante lan kay la. Evite tout sa yo. Nou konseye w, mennen ti pitit ou legliz, fè l renmen Bondye, abitye l pou l li labib, e timoun sa l ap swiv vrèman vwa ke Senyè a vrèman kontinye vrèman awoze nou, retire nou, debleye nou de la chè e le san pou l mete bon pawòl nan bouch nou. Pa, pa, notre jour nou t ap pale w de sa. Pa trete pitit ou nenpòt jan. Pa di pitit ou se yon ti chon ye. E timoun sa ou rale espri legba fatra legba fatra sou li. Li p ap bon pou ou e n ap gen pou n pale de tout sa yo, n ap gen pou n kontinye. Nou pral ba w yon istwa pou nou fini. Gen yon moun ke nou rekonèt, epi li gen yon pitit fi, depi a 3 zan, gen yon jèn gason k ap penetre anndan kay la, yo vin abitye. Jèn gason vin dòmi lan kay la, epi jèn gason an, depi laj de 4, 5 an, li kòmanse, se dèfwa, dèfwa se li menm ki fè twalèt de ba timoun nan, se li ki mennen l lekòl. E epi pa motosiklèt papa timoun nan nan men l, manman pa gen tan, epi toutan l ap fè twalèt li, depi a 10 an, li antre nan relasyon seksyèl a timoun nan, l ap dòmi leve anndan kay la, manje, bwè tou sa, li kite kay paran l, epi apre sa ankò, li vin a 11 an, l al nan relasyon a timoun nan, l al nan relasyon avè l ozanviwon 3 fwa, sou twazyèm fwa a, tifi a di manman, li di papa m gon bagay pou m di w. Papa di, a di manman w li. Li pa janm gen tan pou timoun nan pou l pale avè l. Ebyen, sa ki rive, lè bagay la vin pase, li fè sa avèk timoun, li al nan relasyon seksyèl avèk timoun nan yon dènye fwa, epi lè sa timoun nan di, E timoun nan vin e rele yon moun. E pa papa manman l di sa non. Tèlman nou pa gen tan pou timoun yo. Li pa di pa son istwa. Waw, bagay sa te fè m tris. M pap di kote l te pase, men gen anpil moun k ap gade videyo a li konn ki konn istwa sa. E epi kisa k vin fèt? Lè yo resi avwe bagay la, yo te fè manda pou jèn gason an, li sove, yo pa gentan arete li, ebyen, jèn gason an gaspiye vijinite pitit fi moun yo. Ebyen lan sa a, li, yo vrèman, anpil moun te kriye, anpil moun te bay rèl, men yo pa t vrèman mete yon avangad. Ou pa ka gen yon jèn tifi, ou bay jèn gason k ap fè twalèt li, k ap pase men nan vajen timoun nan, fè twalèt li, fè twalèt li, e ki pa fanmi w, ki pa frè w, ki pa tonton, bon menm tonton timoun nan dèfwa yo konn fè de vyolasyon sou timoun nan. Alò, Lan konsa, paran yo vin kriye, yo rele, yo bay tèt yo anpil pwoblèm, ebyen, jèn gason sove, men yo gaspiye vijinite jèn tifi sa a 11 an, tifi a sanl koule, jèn gason detanzantan lap antre peni li lan vajen tifi a jiskaske li vin gaspiye vijinite pitit fi moun yo. Ebyen nap diw ke Gade pitit ou, fè edikasyon espirityèl, sosyal, fizik, pa bay pitit ou abitid jwe ak nenpòt moun, pa bay pitit ou abitid vrèman rete a nenpòt moun, pa kite gason manyen pitit, tete pitit ou. Gen de granmoun k ap mete men lan cheve timoun yo, ou pa konn ki poud ki anba men l. Mwen menm mwen se moun andeyò, de bagay mwen konnen. Gen de moun ou wè k ap mete men sou pitit fi w, ou pa retire l, de misye ou kapab kriye. Gen de bagay l ap mete men l sou tèt ti pitit fi a, de twa jou ou ka wè ti pitit fi sa anba vant li. Ou pa konnen, fòk nou pridan. E vrèman n ap gen pou n pale w de anpil lòt sijè k ap vrèman enpòtan. Nou priye w an gras. Ke Bondye kontwole lavi w, ke Bondye gide w. Ala moun pral kriye e rele. Nou kriye tout montay yo kache. Yo kriye men se te twò ta. Yo kriye moun montay yo kache. Yo kriye men se te twò ta. Nou chak k ap viv, nou gen yon responsablite anvè pitit nou. Nou chak k ap viv, nou gen yon konpòteman pou nou afiche. Pou pitit nou pa soti nenpòt yon ti delekan. Pou pitit nou pa soti, pa rale movèz espri sou timoun yo. Pou timoun yo pa soti nenpòt moun. Pa rale de bagay ki kapab fè pitit nou e ansent twò bonè. Pa kite pitit nou nenpòt fason. Veye timoun yo lan lekòl, lan legliz, pa fè yo konfyans a kèlkeswa moun. E vrèman, ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou, ke lanmou, lan gras Senyè a, ke Senyè a kapab kontinye kontwole lavi ou. Yo kriye, tout montay yo kache, yo kriye, men se te twò ta. Gal gen anpil moun ki pral kriye, ap gen anpil rèl kal korèl si tout fwa ou pa vrèman e rete veyatif ak timoun yo, ou gen kont pou rann devan Senyè a, ou gen kont pou rann devan Yeshua HaMashiach. Pran konsyans de eta nou, paske nou chak kap viv, nou se yon anplwaye lakay Bondye. Nou se yon anplwaye lakay Bondye, nou sipoze vrèman fè de tout lè mwayen nesesè pou ke nou kapab bay pitit nou yon edikasyon nòmal. Que Dieu vous bénisse, ke Bondye beni nou abondamman, tande konsèy yo, n ap vini pou ou avèk yon lòt videyo. Kontinye ban nou like, kite yon kòmantè, abòne avèk Stanilo Production. Ke Bondye beni nou. Wi Jezi.